Chers spectateurs, bonswa, non pa mwen se Ricardo Pierre. Se yon plezi pou mwen pou jodi a m patisipe nan yon nouvo videyo. E si w poko enskri nan chèn nan, m kwè li t ap nesesè pou te kapab apiye nou e ede nou nan sa ke n ap fè a avèk yon ti mano arriba. Bueno, jodi a nou vin pataje yon tèm avèk nou, dizon, 3 rezon ki fè Ayisyen plis soufri nan Chili. E premye rezon ki fè Ayisyen plis soufri a, se pwoblèm langaj. Majorite Ayisyen ki nan teritwa Chili yo, yo pa pale espanyòl. E sa anpeche yo anpil lè yo pral travay, lè yo gen aktivite yo pral fè, yo pa ka patisipe. E gen youn k ap chache, gen anpil nan yo k ap chache travay. E lè yo rive nan travay la, premye bagay yo mande w, premye kesyon yo poze w, èske ou pale espanyòl? Anpil nan yo pa pale espanyòl, genyen ki di wi, apre sa, yo revoye yo lakay yo. E sa fè w wè, premye bagay ki plis enpòtan, m te ka di a chak Ayisyen k ap swiv nou la, li nesesè pou ale nan yon kou espanyòl, pou aprann enpe nan lang nan, e sa ap ede w defann ou, paske sitou avèk anplwaye yo, sitou avèk empresario yo, yo toujou fè Ayisyen anpil abi isi a la. Paske nou pa konnen lwa travay, gen anpil bagay ke nou pa konnen, yo pwofite pou kraze. E dezyèm rezon ki fè anpil Ayisyen plis soufri nan Chili, sitou pou Ayisyen ki te la oparavan yo, yo souvan rele mèt travay yo lajistis. Enben, plis ke yo rele mèt patwon lajistis, tanzantan nou rele yo, yo vin pè travay avèk nasyon ayisyen an. Yo plis pran nasyon venezuelyen yo, pewuvyen yo, pou mete yo nan travay yo, ke Ayisyen, paske yo konnen nasyon sa yo, yo p ap rele yo lajistis, e depi yo òganize yo, yo plis vle antant olye ke yo rele lajistis. Men nou menm Ayisyen, nou plis kwè se rele mèt patwon nan lajistis, sa pèmèt ke anpil Ayisyen pa ka travay nan tè a, isi Chili a la. E twazyèm rezon, pou nou ale pi rapid, se medam yo. Se pou medam yo. Nou raple m byen, avan Piñera, se Bachelet ki te nan pouvwa. Lè Ayisyen kòmanse vini nan ane 2016 yo, te gen yon lwa, lwa sa te pèmèt, sitou pou fi yo, ki te apiye fi yo anpil, depi w ansent isi Chili, sa pèmèt ou, ou jwenn papye w pi rapid, pi vit. Enben, majorite jèn medam yo, yo chache, piske te bezwen papye, anpil moun bezwen papye, yo kòmanse ap fè anpil timoun nan peyi Chili pou yo kapab jwenn papye. E malchans pou yo nan moman la, se ke lè Piñera vin moute sou pouvwa, tout bagay sa yo, yo fini. Paske se pwosesis, se travay pou genyen, se travay pou travay, pou kapab genyen papye. Enben, se 3 rezon sa yo ki fè ti pèp nou an isi Chili toujou ap soufri. Se la ke nou mete yon fen nan videyo sa, e m kwè ke l ap itil anpil moun ki p ap viv Chili, ki konn rezon ki fè Ayisyen yo soufri anpil nan peyi pa bò isi a. Se te frè nou Ricardo, se yon reyèl plezi pou mwen pou m te pote videyo sa pou nou. A la pwochèn.